That's not very exciting. Kounya gason m, ou makalyen la, sa vle di? Wi. Sa k pase menm? Ou pa t wè m? Non. Enben se pa fòt mwen non. Nan biznis la gen sa. Lè w ap fè biznis, ou pa gen tout materyèl yo, ou sipoze pran pasyans. Se yon leson m di w ba w la wi. Kèlkeswa sa w ap fè tou, fòk ou gen pasyans. Sa vle di menm babè a, m manke materyèl. Se yon patnè ki prete m sa yo. Li t ap travay, kidonk m tann li fin travay, li ka prete m sa yo. Sa vle si w te ale la, sa e nan mouda w. Ou pa gen jilèt? Ou vin fè cheve w pa vin ak jilèt, sa vle di sa mwen k pou ba w tout bagay sa yo? Se pa de mizè manman w fè m pase non. An yon jou l ap fè m pase mizè, m ap koze avè l, li pa janm vle eseye konprann mwen. De tout fason, m ap mete yo pou ou. E de chantè pale. Li pa ba w lajan? Non. Anben babe sa e babe manman w li ye? Hein? Manman w voye w vin fè cheve, epi mwen li pa ba w lajan? Epi m ap koze avè l, li pa ka eseye konprann mwen. Sa li pa tou renmen avè m mwen menm, chak lè w bezwen fè cheve m a fè l pou ou. Sa la vann trè chè. 2 pou 3 dola. E de chantè pale. Ale wè la papa ou gen mennaj wi. Pale fò m tande sa w ap di a. Èske w gen mennaj? Non. A w ap fè bouch ou mwen. E de chantè pale. Ou pa konnen se mwen granmoun la? Zòrèy ou nan menm la wi. Si m pale avè w, sipoze pale avèk moun nan tou. Sa w fè, Kaleron oswa Neyma? Neyma. Ou wè timoun, timoun ooh. Nebo sa fanatik Ajantin ou ye? Timoun la bon ti bèt wi. Pase Neyma se yon Ajanten. E de chantè pale. Cheve a yon ti pe won. Jilèt la pa ka fin pran sifizaman. Fòk m desann avèk sizo. Yon sizo pou vin desann li, apre sa m ka fin fè rès bagay yo. Dakò? E sa m renmen nan sizo sa, si li vrèman file wi, sizo sa. Konpè a pa w te konn koupe cheve? Men nan lavi sa fò w aprann fè tout bagay wi makomè. Oh oh. Dènye modèl tès w ap pran nan men nan vi. Mwen babe sa, babe sa rele goute Vanessa. Sa vle di ou ka fin pran tès sa la, apre sa ou tounen la ankò. Se yon bon, se yon bon babe. Se materyèl li pa gen sèlman. Men m panse, m gon kouzen m ki pa gen, misye rele Kalistoupa. Kalistoupa, nèg ki fè chanpyona sa, sakre wayal la. Misye ka voye kèk materyèl pou mwen tankou tongez pou m fè babe a avanse. Pase m kwè nan misye, misye se yon nèg k ap kore jèn. Se yon nèg k ap kore jèn. La m panse l ap wè nesesite yon tondez nan men m nan moman an la. Wè la, ou kòmanse fre. Se nenpòt 100 fanm ki pral tonbe pou ou la. Pase sa, se yon sòt dènye modèl. E de chantè pale. Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun la bon ti bèt wi. Oh! Sa e dènye fini m pral fini avèk ou la. E de chantè pale. Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun la bon ti bèt wi. Ou sanse fini la wi. Tout bagay fini la nèt. Aprè sa ou mèt ale tande. Se yon dènye tès m ap ba ou. Men sa ou konn sa w di manman m mwen? Di manman m toujou renmen l lan tande. Se rezon sa k fè m fè cheve sa bwòdè pou ou konsa. Ok, gason. Ou mèt ale, felisitasyon, ou fini. Ou mèt ale, wi. Pa gen pwoblèm, gason, pa gen pwoblèm. Pa te vle tann dat koze a manman l, non. Manman l pa janm dakò renmen avè w, epi w ta voye vin chache l. M a fout gen konsa, m a fout rache kou yo a ou.